Jezi abite nan nou. Kijan bagay sa fèt? Nan bouk Ebre di yon kò ke ou prepare pou mwen. Sa vle di ke lè Jezi vini sou latè, kò sa Bondye te prepare nan Mari pou Jezi te kapab vin viv ladann nan. Se pa paske Bondye pa t konn vin sou latè non, Bondye te toujou konn vin sou latè, men l te bezwen yon kò pou l te abite. Pa t gen yon kò ki te pwòp, ki te clean pou l te kapab abite. Aprè l fin prepare yon kò nan Mari, kounye a pitit li vini nan kò sa a, alakwa. Aprè Jezi fin mouri, ou wè ke kote Jezi di konsa ke tout bagay fini. Aprè Jezi di tout bagay fini, Bib lan di nou konsa ke vèl lan li chire fwòm anlè rive jiskanba. Se lè sa Bondye desann. Piske Bondye desann kounye a la, li vin desann nan kò sa a ke Jezi li menm li posede, kò sa yon kò ki prepare, ki san peche, yon kò ki egzakteman sa Bondye t ap looking kounye a la. Lè Jezi abite nan ou menm, kounye a Bondye abite nan Jezi. Kounye a w vin genyen divin kò sa a. Se sa k fè si w se yon moun ou pa gen Jezi, pa gen pawè, pa gen pwisans san Jezi. Pa gen pase nan pòt kwochi.